Anpil nan yo ta renmen wè n tonbe. Yo pa ta swete wè nou rive. Yo pa ta renmen wè nou avanse. M goumen jiskobou ata l final. Kiyès ki nan vòt la? Kreyòl se misyon m. Granmèt la padone m sou non i. Ban m al gade kiyès. Oh oh di fanmi an sa te mwen. Dat m pa wè nou timoun. Wi mèsi mèsi. Oh oh gen koze gen koze. Ngo jwenn ta kon Nintendo tout sa k anpeche rèv. Chita non diva m yo nou chita. Chita pase la piti. Ooh medam m tap distrè m la gade ti tele. Ooh se byen sa. Kòm m tap bwè yon ti chanpay nou parèt la m pa konn si nap bwè nap bwè Diva. Mwen map bwè. Se sa m konnen. Hey bwè. Wouy. Men nou Diva. Mezanmi timoun apa m pa janm wè nou timoun nou banm vag. Nou la madanm. Nou la, nou anfòm. Hey. Moun pa ka soti pran lari, nou oblije sere. Hey gwo koze enben an nou bay sante nou. Sante ma chérie. Hey sante timoun. Hey m kontan wè nou wi timoun. Sante. E apre sa, kòman bouch sa e mariw la? Ah tout bagay anfòm pitit ou konnen. Tout bagay anfòm. An palan, kijan l rele ankò a? Jakelo. Jakelo. M pran ti kout. Jakelo sa, kijan w fè ansanm avè l? Mwen menm m pa t ap ka ansanm avè yon nèg konsa. Mwen menm tou, m pa t ap ka ansanm avè yon nèg konsa. Kote l, li pa la? Non, li pa la. N ap chaje m timoun. N ap fè kè m sote. Ou konn se baz nou ye, depi yon zen tonbe, fò n ba w zen an. Wi, m kwè wi. Nèg salite Jakelo sa ou tande a, li toupatou nan tout pwogram, li tout kote nan kwen nan Kanada. Non, li ka ale paske mwen ou konnen m pa renmen ale nan pwogram bagay sa yo. Pwogram hey pitit! M sezi. Lotre jou yon fanm nan machin a Jakelo kounye a w di li ka ale ki zen sa. Non, li gen dwa zanmi l, moun nan gen dwa zanmi l oubyen fanmi l, nou pa janm konnen. Kòman nou fè konnen se pa mwen menm? Men non, Jakelo pa gen fanmi isi a pa de ou. Se zanmi m li ye. Enben ok. Hey! Antouka madanm, jan bagay la ye la, m te ou. Yes. Fin pale. Tout moun ta bezwen alèz. Mwen k te ou nan relasyon sa, mwen fini mete fen nan relasyon sa. Ou pa ka konn nèg, nèg la toupatou. Nèg la ak fanm isi, li ak fanm lòt bò, li toupatou. Ou menm w ap jwe wòl, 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 e granmoun. Ou kòmanse strese m wi la. Non, se pa strese. Kite kay la, kite ba misye vag, swa misye kite kay la ou menm ou chèche, ou chèche kote ou pa. Men m pa ka kite kay la, m renmen l. Ah chè, w ap fè m pa zanmi w ankò. M renmen l, m pa ka kite kay la. W ap fè m pa zanmi w ankò, w ap mal jwe. W ap mal jwe, w ap fè m pa zanmi. Nou, li plen fanm. Tout fanm nan, tout moun nan Kanada se fanm li. Ou gen dwa wè l ak on moun epi se mwen menm. Kòman nou fè konn se pa mwen? Nou pa rekonèt ou. Nou pa rekonèt ou non. Nou pa rekonèt ou. Non, si nou wè l pandan lwen, poukisa lè nou wè l a on fi nou pa fè foto a? Ban m on prèv. Antouka ma chérie, se zen m te vin ba w. Ou pran l, ok, ou pa pran l, bòn chans. Si sa bon pou ou, wa wè l. Wa wè l. Ok, dakò ma chérie. Yo ta renmen wè nou tonbe, epi poutan nou soude pou lavi. Mèsi wi medam, antouka felisitasyon pou bon konsèy nou te pot pou madanm nan ok m kontan pou nou anpil. Ebyen ma chérie se lakay nou pat janm wèw nou te pase wèw nal bizou ma chérie. Bye wi madam yo. Nou te vle m tonbe anben nap la pi rèd.